Bonjou, bonswa, fanmi P twonpe m yo. Jodi a m fè videyo sa, se pou m kapab montre nou kòman pou nou retire lajan nou sou Petronpay. Ok, nou kapab wè m pase videyo yon ti jan trè rapid, se paske m konnen ke espas sa yo nou gentan konnen yo deja. Espas kote ke pou nou retwouve kont Petronpay nou. Nou gentan konnen se al sou Google, ekri Petronpay, epi nòmalman li pral ban nou kont Petronpay nou, ok. Ya, m ap mete l sou, m ap mete l an espanyòl, an espanyòl pou l kapab, ya, m mete l an espanyòl pou plizoumwen, ok. Su nombre de usuario. Ya. E m monte sou li, m ap ekri sou pati, m ap klike sou pati jòn nan, ok, pou m kapab mete correo mwen e contraseña mwen, e pou m kapab mete email mwen e modpas mwen, ok. Ya. Lè m fin met email mwen, li pral ba w kont Petronpay yo. Se la ke ou pral kapab retire, fè retrè ke ou gen bezwen fè a, ok. Nou monte sou kont nou, nou sou kont nou la. Nou kapab gade la, mwen gen 118 dola pwen 49. Men, nou pral gade sou bò goch la, n ap wè ke gen 3 ti pwen sou bò goch la, pa anlè, anlè nèt, ok. Nou klike sou li. Lè w fin klike sou li, w ap wè pa anba genyen financiero, ok. Li make financiero. Ok, lè w klike sou li, li pral make retiros. Ok, w al nan retiros, ou klike sou retiros, epi ou pral retire kòb ou. Ok, nòmalman ou pral retire kòb ou. Sa, ok, sa se enfòmasyon ke yo ba w ke le premye, le 15 yo kapab peye w. Ok, lè w fin klike sou retiros la, li ba w l konsa. W ap wè li make pa anba nan pati ble a, w ap wè l make realizar un nuevo retiro. Ok, li di w pou retire nouvo, pou fè nouvo retrè w la, ok. Nòmalman, w ap klike sou li, sou pati ble sa, w ap klike sou li. Lè w fin klike sou li, ou pral wè pati kote w wè l make valor mínimo pa la, ok. E sa se, li ban m 25 dola, 25 dola sa ke se yon valè ke m kapab retire san ke m pa bezwen ekri. Men, pou m kapab retire valè m bezwen ekri a, m ap monte sa, m ap monte l, m pral nan valor, m ap ekri nan valor, m pral nan valor, ok, m klike nan mitan, nan pati blanch lan, eskize m, epi m ap klike sou li, anba valor la, m ekri, m klike sou li, e pou m kapab mete nonb de kòb ke m vle retire a, ok. Mwen pral ekri 118 dola, ok. M toujou konseye nou pa mete pwen an, pa mete 100, pa egzanp, si w gen 10 000 pwen 30 konbyen, pa mete pwen an. Jis retire l tou won, pa retire l avèk ke. E li pi fasil pou nou, lè ke nou pa retire l avèk ke, li pi bon pou nou, e tranzaksyon an fèt pi rapid, ok. Eskize m, mwen fè, m ap fè, pa bliye se sou menm telefòn sa m ap pale a la, ke m ap fè, m ap retire kòb la, e m ap fè videyo an menm tan, ok. E, ok, m pral ekri 118 dola, talè, talè, pran ti pasyans pou mwen. Ou menm ki potko abòne a chanèl la, tou pwofite fè l e pataje videyo a pou yon moun ki pat konnen l menm jan avèk ou menm pou l kapab jwenn li tou, ok. M ekri 118, 100.49 la, ok, 118. Epi mwen desann pa anba, m ap make hacer, kote w wè k make an vè la ki make hacer ahora, ok, li di w fè l de maintenant, fè l mentnan, ok. W ap ekri sou li, li di w fè l kounye a, nan kreyòl nou an, ki ya. Li, w ap klike sou pati vè la, ki ekri hacer ahora, w ap klike sou li, epi mèt di nou ke. e tranzaksyon an fèt. Retrè a fèt. Men retrè a fèt, men pa bliye ke, ok, talè, ban m peze sou li, ok. M poko peze, m pran di tan. Ya. Paw. M peze sou li, ok, retrè a fèt. Men mwen gen yon email ke yo pral voye pou mwen. Gen yon email ke yo pral voye sou mwen. Nou kapab wè, bon, gade, mwen nèk fin peze l, m ap wè ke anlè kote ki te plen zewo a, ki te gen 118 dola pwen 49, ki te gen zewo pa la, w ap wè ke m vin ak pwen 49 la, ke m te nèk rete 118 la, kounye a rete 49 santim nan, ok. Kounye a mwen gen, m ap tann yon email ke Petronpay gen pou l voye ban mwen. Y ap voye yon email ban mwen. Email sa, se li ki pral konfime e retrè sa ke mwen fè a, ok. Li pral konfime retrè sa ke m fè a. M ap tann email la. Pa bliye ke konpayi a gen de difikilte nan moman la, platfòm nan gen ti pwoblèm nan moman, men m ap tann avèk pasyans. M rete kwè ke email la pral vini pou m konfime tranzaksyon sa ke m fè. Men nòmalman tranzaksyon an fèt deja, li gentan fèt deja. Tout bagay gentan ok, men se ret tann email la pou konfime. E ou pral jwenn, m ap jwenn li toutalè la. Bon, m chache pou mwen, e talè, pa, ya, pa bliye, sa k ka koz, sa k kapab wè ke nou gen de difikilte, nou pran de reta, se paske se sou menm telefòn nan m ap fè l an menm tan ki koz mwen pran du tan a sa m ap fè a, ok. M ap eskize nou pou sa, men m rete kwè ke si nou gade byen, n ap kapab konprann sa k ap fèt la, n ap wè sa k ap fèt la, ok. Ya, e m ap tann email la. M tann email la. M pral verifye pou m wè si email la vini. Jiska prezan, m poko wè l monte, men email la poko monte, ok. Ok, ya, li vini, nou wè li. Confirmation of Petronpay. Ya. Ok, m fè yon ti zoom, li make confirmation. Ya, konfime, n ap gade nan pati jòn nan pa anba, yon ti ba jòn nan, ok, li make konfime. Ok, m klike sou li, ok, m klike sou li, m di nou ke tout bagay ok la pou le moman. E mwen kwè ke, nan lè m ap fè videyo a la, m pa konnen sa ka pran yon ti tan, men ki p ap dire twò lontan. Ok, l ap pran yon ti tan pou m jwenn kòb sa sou kont mwen ki sou kont, ki se kont bank bankè mwen, ok. Li pral monte sou bank mwen, sou kont mwen nòmalman dans les prochaines heures. Ok. E, bon, e te konsa. Mèsi a tout moun. N ap wè nan yon pwochen videyo de Petronpay. Ciao, ciao. À la prochaine.